Salut tout le monde, ou nan Stephanie Minadi Kitchen. Jodi a, mwen pral prepare lunch, ou ka gentan konstate kèlke engredyan, tomat, radishes, bannann, shrimp. Ebyen vwala, nou pral wè kisa m pral fè avèk tomat la. M pral fè yon tomato concassé. So, m sot lave tomat mwen la, mwen fè yon ti X anba li avèk yon kouto, ok, ki ap pèmèt tomat lan, po a sòti pi rapid. Ok, kidonk, an gwo, so, tomato concassé an, se yon metòd, se yon French method. Ou fè yon ti X anba tomat lan, epi ou mete l nan yon dlo cho pou yon 5 a 7 minit, epi apre sa, ou mete l nan dlo glase, ki fasilite w pou po a sòti pi rapid, ok? Se sa li fè. Vwala, m ap pran yon ti glas pou m al mete nan dlo, ok? Epi lè tomat mwen fin bon, pa kite tomat lan bouyi twòp. Si w kite l bouyi, se kòmsi se yon sòs tomat w ap fè. So, pa bouyi pou anpil tan. Epi, di moman ke li fini, ou mete l nan dlo glase an. Epi apre sa, ou retire ti po a. W ap wè jan l ap fasil pou retire po a. Pa m yo gentan bon la, ou wè li, men li trè fasil, li pa pran du tan. So, nòmalman, lè w ap fè shrimp scampi, ok, yo toujou fè tomato concassé pou yo mete ladan ni. Men mwen menm, m pa mete tomat mwen nan shrimp lan. Mwen chanje ide paske m pral fè shrimp mwen avèk yon bannann peze, epi salad. So, men ki pèz m pral itilize pou m fè bannann nan. Si w gen yon près, kòmsi yo konn fè ji yo, bagay sa yo, ou kapab, sa yo konn pije sitwon an, ok, ou kapab itilize l, men konsa tou, ou ka achte sa sou Amazon. So, m ap kite link lan pou nou si ou enterese pou kapab purchase yours. Li vrèman bon, li vrèman efikas. Ok, so kounye a pou bannann nan, mwen lave bannann mwen, epi kounye a m ap retire po bannann nan, answit m ap fè dlo sèl mwen, m ap koupe bannann nan pou mwen kapab al fri li. Ok, so sonje bannann, lè w ap fri l, lè w fin fri bannann nan, lè w fin ba l premye fri an, pa kouri al peze l, paske si w pa kite yon ti lè pase pou l yon ti jan frèt, so l ap bagay. Sa se shrimp mwen sa. Shrimp mwen an li peel, li devine, ok, men li gen tails. Sa vle di ke li gen ti ke yo, men yo gentan retire ti bagay nwa ki pa dèyè yo, men se ke an ki rete, which is okay to me. Men epis mwen, ok, mwen gen epis ayisyen mwen, ou menm tou ki bezwen achte epis tou, w ap jwenn sou website mwen, sou Etsy, oubyen sou my regular website. So, pou shrimp mwen an, mwen mete chodyè mwen cho, mwen mete bè, epi kounye a, mwen mete shrimp mwen ki pase nan epis. Nòmalman, lè w ap fè shrimp scampi, ou pa bezwen epis ayisyen, ok? Men epis shrimp ayisyen. Epi m ap fè l lakay mwen, se pa nan travay lan ke m ye, ok, let's go. So, m sot mete paprika, m mete cayenne pepper, epi la m mete oregano, epi kounye a nou ka mete yon ti sèl avèk yon ti pepper. Bon, m ap mete yon ti lemon juice, ok? Ti sitwon jòn yo ki pou ba li yon ti acidic. Epi kounye a, m ap mete garlic mwen. So, m te ka mete garlic lan depi lè bè a t ap fonn nan, men garlic sa li vrèman pire, li vrèman fen, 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 fen. So, mwen tou mete li konsa. Epi m ap mete yon ti wine, yon ti diven blan. Se yon diven yo fè manje menm. So, shrimp scampi mwen an la ap gou timoun, epi li gentan pran tout kay la, li santi bon. Epi la, m mete yon red pepper kòch. Ok, si w pa gen red pepper kòch, ou ka mete yon ti tabasco or whatever you want. So, men kòman ti sòs mwen an gentan ap bon. So, sonje ke ou menm ki fè kolestewòl, shrimp pa vrèman yon bagay ke ou pou ta sipoze manje tout tan. Ou ka manje l, wi, once in a while, but pa manje shrimp tout tan, paske shrimp ba w high cholesterol. Crab, shrimp, bagay sa yo, so watch out, si w fè kolestewòl. Sitou shrimp scampi, fò mete bè, bagay sa yo, so, I'll let you know. So, pou bannann nan, mwen gen lwil mwen cho, bannann mwen te gentan koupe li nan dlo sèl, epi kounye a m mete bannann nan fè premye fri li. Ok, di moman ke li fin fè premye fri l, m ap kite van vante li, m ap kite l fè yon ti frèt, apre sa pou m ka peze l, pou m ka ba li dezyèm fri an. Paske si w al peze l tou cho a, l ap kraze. L ap kraze, l ap kole nan près lan, li p ap ka dekole. Ok, so kite l pran yon ti lè. Ok, sa se dezyèm batch lan sa, men ni mwen kòmanse, ooh, I love it! Ah, this is the first time that I'm using it, se premye fwa m ap itilize l. Oh my God, I love it, I love it. Li ban mwen egzakteman fòm mwen te vle an. Ok, so, nòmalman, m konn itilize pèz e bagay sitwon yo. So, sa, lè m wè sou Amazon, m di, good idea, I love it. Epi mwen achte li, so m ka kite link lan pou nou. L ap fasilite nou latach anpil, li vrèman presentable, epi li rapid. So, pou sa, li menm, se sa m konn itilize, ou wè li. Li toujou fè menm travay la, men pèz lan ki pou sa menm, li fè l pi fon. Ok? So, lè nou fin fè fri sa, nou pral fri li ankò nan lwil la. But lè w ap fri, lè bannann nan fin fè fòm sa, fòm ti chapo a, so, mete ase de lwil ki ka kouvri bannann nan, ki ka kouvri tèt li. Ok? Sinon, l ap vale lwil, epi li p ap vrèman fri. Epi make sure ke li fri sèk, byen jòn. Ok? Vwala. Ou wè jan bannann mwen gentan byen jòn la, l ap byen fri. So, genyen ki plat, genyen ki bagay. So, genyen sa mwen te fè nan pèz lan, w ap wè li pa vrèman fon. Ok? So, men salad mwen an, m ap itilize yon green salad ki deja clean. Ok? So, sa vle di ke li pa nesesè pou al lave, li gentan clean, li gentan netwaye. So, m ap mete bell peppers ki se piman dous, epi sa se tomat mwen an sa, m pral retire seed lan, ki se ti grenn tomat lan, bagay sa yo. Epi mwen chop tout bagay, mwen koupe tout bagay, mwen gen zucchini, mwen gen bell peppers, zonyon, bagay sa yo. Ok, radishes, piman dous. Epi kounye a mwen mete yon ti vinaigrette. M te ka fè vinaigrette pa m, ou ka mete olive oil avèk salt, yon ti lemon juice ankò, but twòp asid. So m chwazi mete yon ti dressing ki se yon Parmesan roasted garlic. Epi kounye a la, mwen gen asyèt mwen la, mwen mete salad mwen, ok, epi, ouf, timoun, yon bon ti lunch. Epi kounye a, kisa m pral fè avèk shrimp lan? M pral mete shrimp lan nan anndan bannann nan. Oh my God, oh, delicious. Epi li smell good. Epi ankò gou a menm. Of course, m ap mete yon ti zaboka. Epi kounye a mwen pran ti sitwon jòn. Depi w ap sèvi fish, shrimp, bagay sa, scallop, fò toujou mete yon ti sitwon bò asyèt moun nan. Si l bezwen plis asid, li menm li ka pije li. Bon bagay. So se sa m te pote pou nou. Nou ka manje sa pou lunch, nou ka manje li pou dinner. So it's up to you. M te kontan ansanm avèk nou. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. So pa bliye, nou gen kremas, nou gen epis. Pa bliye, ou ka achte sou Etsy, ou ka achte sou website mwen. Sou Etsy, Stephanie Enterprise. Website mwen an se Stephanie trait d'union entreprise point com. Ok, Stephanie Enterprise. All right, so men pwodui final mwen an. Mwen te kontan avè nou.